Ponp sa jodi a, li gen yon pakèt enpòtans pou nou paske se yon bagay n ap tann depi il y a 22 ans de cela, depi n ap fè agrikilti Vodrèy. Toujou gen pwoblèm dlo paske Rivyè Griz pase sou bitasyon an sèt, men depi nou rive nan tan chesrès yo, Kwadèboukè kapte l, epi chesrès, se menm lè nou fè agrikilti la, plant lan mouri paske nou pa gen dlo pou n awoze l. Jodi a nou t ap tann sa, prezidan Jovenel vini avè l pou nou. Se yon bagay ki enpòtan pou nou anpil, nou renmen, nou kontan anpil paske nou pral fè plis jaden kounye a. Nou gen anviwon 300 ekta tè bò isi a ki an bannann, nou fè lòt agrikilti lè yo piti men e bannann ki kilti pir nou. Alò nou panse omwen 100 ekta ladann ap ka benefisye. Kote n ye la a nan Vodrèy, nou gen 150 ekta tè k awoze ki pratikman plante sèlman an bannann. Lè w gade distans plantasyon bannann ki se 2 mèt 50 pa 3 mèt, sa vle di lan 1 ekta tè n ap gen 1300 pye bannann. E si m kwè tout moun k ap gade m la konnen yon rejim bannann kounye a, pri mwayen l se 1000 goud. Si w miltipliye pa 1000 goud, sa fè 1 milyon 333 mil, 333, 1 milyon 333 mil goud. E si w miltipliye l pa 150 ekta ki gen lan zòn nan, pratikman se prèske 200 milyon goud ke w ap fè lan zòn nan. E sistèm sa a koute 130 mil dola, ki apeprè 3 milyon 125 mil goud. Sa vle di lan 1 an, ou sifi pou w rantabilize sistèm solè la, ki gen garanti 20 an sou li. M panse se de bon aktivite ke prezidan an antreprann, paske pi gwo rezèvwa ki genyen atravè lemonn antye, se tè a, anba tè a. Kèlkwa gwosè nèg ka fè yon rezèvwa, tè a gen plis dlo anba l. Kounye a, li rete pou n jere basen vèsan yo, pou nou ka kontinye rechaje nap sa a ki ase enpòtan. E jounen jodi a, m panse peyi Dayiti bezwen sa, sitou nan kad kovid 19 la, tout moun ta toujou ap di sa Ayisyen pral manje, e prezidan an trè detèmine pou li, tout plèn nan peyi a, pou l awoze yo, pou l irige yo, avèk, apati de ponp solè, e gen de kote menm, non sèlman n ap met ponp solè, nou met jeneratris pou moun yo ka awoze lan zòn yo. L'eau, c'est la source de la vie, c'est la clé de la santé. Donc, en tant qu'ambassadeur, je m'engage avec mon gouvernement pour travailler davantage avec le président, avec le gouvernement, pour le bien-être du peuple haïtien. Lè nou fin gen dlo, lè nou gen tè, nou gen moun, kot kòb la? Fò n jwenn kòb la. Agrikilti pa fèt san kredi, e se pou sa m pran desizyon, apati de kanpay agrikòl ivè k pral fèt la, kanpay agrikòl ivè a k sipoze kòmanse an oktòb, fòk kredi kòmanse bay nan BNDA, e kredi a se pou l bay a 0 pousan enterè. Peyizan pa gen 5 kòb enterè yo pral peye pou prete kòb pou fè jaden. E kijan l pral fèt? Nou pa pral desann pou n al lavil, non. Se pou sa nou wè n te kreye biwo agrikòl kominal yo depi 2018, pa vre? BAC yo, se wòl yo. Jodi a gen 95 BAC nan peyi a antou. Kwadèboukè gon BAC. Biwo agrikòl kominal la, chak BAC sa yo s on sikisal Bank Nasyonal Devlopman Agrikòl la. Sa vle di, lè kanpay agrikòl la rive, on peyizan, tankou jan reskonsab asosyasyon sot di l lan, nou menm, nou konn plante legim. On peyizan bezwen 50 mil goud prete, ou pa pral pran l nan kout ponya. Sèl sa m ap mande nou, notab yo ki sot pale la, kòmanse met tèt nou ansanm toutswit nan mwa septanm nan pou nou monte kowoperativ agrikòl pa nou otou de ponp sa a.